Hi guys, kòman nou ye? Se Daphné, byenvini sou chanèl mwen an. Si se premye fwa w tonbe anba paj sa, souple abòne, pataje, like and subscribe! Timoun, an nou kondi avè m pou m al travay. Istwa jodi an, an nou pale de Rodney Hilton Jr. Èske nou konnen kiyès sa? Well, si nou pa konnen, ban m di nou. So, guys, Rodney Hilton Jr. se yon mesye ki gen yon ti gason ki genyen 18 an. E istwa m tande a, se yon papa, se yon African American, se yon papa, se yon gason nwa. E nou tout konnen nan peyi isit, nan peyi USA, m toujou di pitit gason m nan sa, ou gen three strikes against you. Ou nwa, ou African American, and then ou yon male, ou yon gason. Make sure ou respectful, ou kind, and then you take responsibility. M toujou di pitit mwen yo sa. Especially, espesyalman ti gason m nan. Ok, anyways, an nou pale. Rodney Hilton Jr., li gen yon ti gason ki gen 18 an. Istwa mwen tande a, ti gason an gen yon machin. Men machin nan se yon machin li achte nan yon dilè, l ap peye l pa mwa. Sa k vin pase, li gen yon mwa li pa peye sou machin nan. Paske li pa peye sou machin nan, dilè machin nan fè yon police report, li make machin nan yo vòlè l. So, sa vle di si yo make machin nan vòlè, depi yon polis wè machin nan anrejistre kòm vòlè, they're gonna pull you aside, y ap mete w sou kote. Ti gason pitit li an ap kondi, kounye a polis la, woup, woup, li mete l sou kote. Pandan l mete l sou kote an, timoun, m pa konnen si ti gason an tonbe kouri, m pa konnen si gen yon zam, paske yo poko konfime si l genyen zam nan vrèman. Men sa nou konnen ke nan mwens de yon minit, mwen kwè, oubyen yon mwens de 30 segonn, li ouvri machin nan kòmanse kouri, polis la pa wè sa l pou fè, li tiye ti gason an. Papa menm, mwens de 24 èdtan, papa kraze polis la tou. Men li. Kounye a la timoun yo arete papa, papa nan prizon. Kounye a la li vin yon race war, m vle di, blan versus nwa. E lè w ap gade, ou pa konnen kiyès ki genyen rezon. Ebyen, men bagay la. Paran ayisyen m yo, mwen konnen ke timoun yo pa tande. Li gen yon sijè de 18 an. Depi w gen 18 an, ou granmoun, ou sesi, ou sela. Non, depi w gen 18 an, ou pa granmoun. Ban m di w, m te gen 20 konbyen ane, m pa t konnen anyen. On vye egare m te ye. E wi, m te fini lekòl, wi, m te gen yon master degree, wi, m te fè sesi, wi, m te fè sela. Men desizyon m t ap pran yo, se fò di se desizyon ti bebe. Ok? Desizyon bebe. So, èske w ka imajine yon timoun 18 an? Pwoblèm m gen avèk peyi isit, yo toujou pran pòz, yo menm ki pi sansib pou timoun yo. Ou pa ka fè sesi, ou pa ka fè sela, ou pa ka fè sesi, ou pa ka pale avè, ou pa ka se, yo pale avè, oh, non. No! Yo mete yon krent lakay ou ke ou pa ka fè anyen. Men lè w vin imajine, lè w ap gade prizon yo, se plis moun nwa, se plis moun Spanish ki nan prizon yo. So nou menm paran, nou sipoze fè travay nou. Nou sipoze fè travay nou. Sa pa vle di abize timoun nan, non. Men ou sipoze fè travay ou kòm paran. You know, discipline, pale avè yo, talk to them. Accountability, nou sipoze ale back pou nou hold them kids accountable too. Anyways, guys, se sa ki rive la. Yo tiye ti gason an, kounye a yo mete mesye a nan prizon. Papa di yon zye pou yon zye, yon dan pou yon dan. Ou retire pa m nan, m ap retire pa w la. Èske se yon bon desizyon? M pa ka di wi, m pa ka di non, paske m pa nan pozisyon l. Ok? M pa nan pozisyon l. Anyways, guys, mwen rive lekòl lan. Pa bliye pou nou ka abone, pataje, like and subscribe. E m ap wè nou nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Se Daphné. Bye.